Madam, mesye, bonsoir et bienvenue à Réaliser Rêve ou TV Show. Jodi a se, non, non, pa samdi, se dimanch. Dimanch paske yè nou pa t fè show a kòm à l'accoutumée paske se te fèt radyo televizyon Karayib, 76 ans d'opération. Bonne fête à RTVC, bonne fête aussi spécialement à Monsieur Patrick Moussignac. E vrèman, se 76 ans d'opération à succès ki mete Radio Télévision Caraïbes nan yon nivo an Ayiti kote ke tout moun se chapo ba. Jodi a se dimanch tou pou moun k ap viv petèt an Amérique du Nord yo, e o Kanada, petèt Ozetazini patikilyèman, se fèt dè pè tou. Donk, se okazyon pou ke nou swete, bon, gen de Ayisyen k ap viv Ozetazini ki selebre fèt dè pè sa, paske anpil moun ap selebre bò kote yo, timoun yo k ap grandi, dèfwa tou se li yo plis konnen, e li yo plis selebre. Nou pran ti tan pou nou salye yo, pou nou di yo bòn fèt tou a chak grenn papa ki ap fete jodi a la nan okazyon fèt dè pè, sitou pou papa ki Ozetazini yo. A wi? Vwala, nou ap rive jwenn Eric Breteau 520 e sa k pase, di mwen, fò se pa la. Chers téléspectateurs et internautes, bonsoir. Bienvenue à votre émission préférée, Réaliser Rêve ou TV Show. Bonsoir mesdames, kòman nou ye? Talè, mwen di bonsoir bouten, talè mwen bliye si se bouten sou pwòp plato l la ankò. Kòman nou ye medam? Bonsoir, nou anfòm, mwen m anfòm, m pa konnen pou nou. M trè byen, m trè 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 byen, se vrè. E m kontan avèk nou, nou bèl. Trè byen. A pa fè sa. M trè byen, wi, se vrè. W ap souri met dèyè. E pa vre, bouten, gentan reponn Gina paske sinon Gina ap kole nan kò m la. Bon, m pran pawòl la rapidman, jan e Andridji mande mwen la. Nou pral pran premyè poz nou la e lè nou retounen se pral premyè ribrik nou nan Reyalize Rèv ou TV Show, nou pral vini avèk chapit motivasyon. N ap pran ti poz. Non pa m se Jean Junior Boutin. À tout à l'heure. Byenvini nan chapit motivasyon. Lè ou pa konnen ki kote ou prale, tout wout bon pou ou. Sa rive anpil fwa. E lè konsa, ou pèdi. Ou pa menm konn si ou pèdi. Paske wout la pa t klè. Lojik de deplasman w, planifikasyon w pa t klè. Ou pèdi de fwa, wi, lè sa. Ou pèdi de fwa. Anpil fwa, ou gen dwa pa konnen egzakteman tout sa k pral gen sou wout la. Men lè ou klè ki kote ou vle rive, li pèmèt ke obstak ke w rankontre nan mitan wout yo pa devye w, paske ou deja konnen kote ou prale. Nenpòt ti ma dlo w ap evite, nan evite evite, li mennen w sou yon lòt kote. Men lefèt ke wout la pa t klè nan tèt ou, kote ou prale a pa t klè nan tèt ou, ou tou pran sa pou wout la. Pi devan toujou, gen yon twou, olye w fè yon fason pou kontoune l epi pran wout ou, w ap vire toujou evite. O final ou pèdi. Ou pèdi paske jisteman ou pa t gen anyen kòm destinasyon. Lavi, sa rive anpil fwa. N ap viv, nou pa gen yon destinasyon klè. Toujou poze tèt ou kesyon sa. Nan kèlkeswa sitiyasyon an, kèlkeswa sa w ap fè a. Ok, ki kote m prale menm? Kisa m vle menm? Kisa k ap satisfè m menm? Lè sa a, ou p ap pran nenpòt bagay. Nenpòt wout p ap bon pou ou. Paske sa w bezwen an, sa w vle a, li klè. Chapit motivasyon, a la pwochèn. Peye plan Canal Plus ou nan tout biwo Sogexpress yo. W ap bezwen nimewo 14 chif ki sou kat Canal Plus ou a. Nou louvri de 8 è edmi a 4 è, du lundi au samedi. Se pa ti vitès, Sogexpress, se pa ti vitès, Sogexpress, se pa ti vitès, Sogexpress, se pa ti vitès. Lakata ou mèt fè ta, nan Ginen mèt tranble. Reyalize rèv ou TV Show, samdi 7 è. M branche, m ap pran kado. Ok, medam, jodi a pou sijè tabou, mwen te vle pale de yon bagay ke mwen te wè pandan semèn nan. M pa konnen si nou konn gade Il y a que la vérité qui compte, yon pwogram TV. E donk pandan mwen t ap gade yon show, show a se te kisa? Se te yon bèlmè ki te pran yon timoun depi a 5 an, pandan ke manman timoun nan te kite papa l, li te vin renmen a papa a, e kòmsi l tou pran pitit la nan vi l tou, pitit gason an. Epi li leve l, ti gason ap eksplike w se li menm ki grandi l, lè li te gen pou l te wè avèk manman l nan tribinal, se li menm ki peye tout bagay, l ap peye etid li pou li nan moman an. Epi m di kèt gen bèl, gen bon bèlmè paske le plus souvent an Ayiti, sa m konn tande y ap di de bèlmè isit yo, m di a, m panse sa se yon bon egzanp pou tout bèlmè te ka swiv, oubyen future bèlmè tou te ka swiv. Donk m te di, m ap pale de sa avè nou nan emisyon pou nou ban mwen pwendvi nou, kisa nou panse de sa. Tina, defann bèlmè! Non, okontrè, m pa pran pou yo menm nan. Paske eksperyans, gen bon bèlmè. Wi, gen bon bèlmè, sa m si, paske manman m te bèlmè. Donk ou panse gen bon bèlmè apati de manman w ki te bèlmè? Wi, manman m te bèlmè. Paske avan ke manman m te rankontre pa m, pa m te gen yon pitit. Epi manman m te vin bèlmè e demwazèl la ki se sè m, demwazèl ki se sè m nan. E m ta pral di ke pa konn, pa gen, daprè sa ke nou viv an Ayiti pa gen bon bèlmè, men aprè sa m vin di a non, se pa vrè ditou paske jan manman m te konn ap trete e demi sè m nan se pratikman tankou pitit li. Bon okontrè, m wè manman m te konn fè plis efò pou li ke pou sè m nan. Paske le pli souvan yo toujou ap di konsa, bèlmè yo pa pran swen timoun yo. Men pa rapò avèk sa, wi manman m te yon bon bèlmè, men m tèlman konn gen move bèlmè deyò a k ap sakaje pitit moun yo. Ki pa kòmsi pran kont ke timoun nan s on inosan ke li ye nan bagay la. Ann di ke moun sa yo, m kondane lefèt ke yo ap okipe. Yo pa fòse w pou w okipe timoun nan. Ou ka di non, ou ka di wi. Ou pa oblije fòseman ap fè timoun nan pase mizè. Men gen timoun tou ki pa rekonesan tou wi nan sijè a paske demi sè sa m panse li te manke rekonesans anvè manman l. E m panse se sa k fè relasyon nou tou pa rive twò lwen. Paske m ap toujou prefere manman m a tout lòt moun ki genyen yo. And wi gen bon bèlmè, gen bon bòpè men konsa tou. M panse gen plis move bèlmè ke bon bèlmè ki egziste. Talè w t ap pale ke mwen menm m ap plis di, m ap plis mete aksan sou bòpè ke bèlmè. Paske m ap toujou di ke yon timoun ka toujou gen yon sèl grenn manman, men w ka gen yon pakèt papa. M ap di l konsa. E m wè ke nou pa, mwen menm m pou, anfèt, m panse nan almanak ki genyen menm jan yo fete fèt manman a fèt papa, fò ta fete fèt bòpè. Paske gen anpil nan nou la, se bòpè k fè pou nou. Anpil bòpè pran ni plas papa a, li fè, se ann di se sèl mete l pa mete nou anndan vant manman nou. Gen anpil nan nou, se on lòt moun ki vin ba nou sans kòmsi pou montre nou ke men kisa sa vle di lè w gen on papa k fè w, men kisa sa vle di lè w gen on papa k ap ba w lanmou, men kisa sa vle di en un mot, amour paternel, men kisa sa vle di. M panse ke, e bon, nou toujou ap di ke pa, vu ke nou nan mwa jen, alò, e kòmsi nou pral fete fèt papa vrèman, m panse ke tou, fò, m pa, bon, m pa ka annik rete pou m ap mete nou an fon revolisyon kont sa konsa, men m panse ke li t ap vrèman nesesè pou nou ta kreye yon dat, menm si se aprè fèt papa a pou nou ta fete fèt bòpè. Mwen menm m ap plis mete aksan paske gen anpil bòpè, anpil bon bòpè, anpil bon bòpè. Nou konn tout rès risk ki genyen yo fas avèk mesye a fanm, e mesye avèk timoun yo, jisteman. Menm jan pou tonton an tou, menm jan pou tout moun, ou pa ka kòmsi fè prevansyon konsa. Bon, pi mal toujou kote se san w k ap fè timoun nan malfezan. Nou konn tout risk yo, men nou p ap ret sou sa. N ap rete kote ke gen bon moun, menm jan gen move a, gen bon. E m konn yon bon bèlmè tou. M konn yon bon bèlmè tou. Kòmsi gen de seri de moun, m panse ke moun nan se pa tit lan ki deranjan, se ke se moun nan ki te tou pa bon an. Vwala. Se pa bèlmè a kòmsi, vwala, moun nan te tou pa bon moun, li te tou kòmsi, li te tou, sa l te fè a, li pa met nan tèt ou se, si l te pitit pa l li ta fè l. Gen manman m konnen k ap maltrete timoun anpil. E yon bagay ke nou pa vle pale de li, gen timoun ki pa ka viv a manman l, malgre ke se manman l li ye, pi gwo ènmi l se manman l, pi gwo ènmi l se paran l. Nou pa vle met aksan sou li paske nou toujou ap kòmsi vi ke se manman, fò manman, kòmsi depi e manman k pale, etsetera. Se pa tout moun ki fin fè timoun nan ki vle byen pou li. Fòk nou aksantye sou sa. E gen de seri de timoun, pi gwo, kòmsi, jan manman m konn di, pyè dachopman, jan manman m konn di a, se paran l. Wi, li konn di on mo, sa vle di on mo ki vle di, Pa vin defòme, pa vin defòme pawòl granmoun nan la mwen, tanpri. Antouka, manman m konn di, m poko fin vye, tande sa w konn di an. Men on bagay konsa l konn di, sa vle di m te ka di pi gwo ènmi nan lavi l se granmoun li. E ou konn wè lè w pase sou TikTok la vrèman kòmsi ou konn wè yon moun fè on piblikasyon y ap pale de, ap denonse men kisa manman on lòt te fè. M konn sezi, m konn choke pou m wè kisa on manman ap fè on lòt timoun, on manman kòmsi ap pran lòt mari lòt la eksetera. Nou pa janm konn, gras a Dye pou nou, nou pa fè fas avèk sitiyasyon sa yo. Men gen manman vrèman ki pi rèd, ki pi, kòmsi ki pi di pou ap mande Bondye why se on manman konsa m te gen. Felisitasyon ak nou tout, cœur sur vous avèk nou chak ki renmen pitit pa yon lòt moun menm jan avèk pa nou. E ou menm bòpè, ou menm papa ki respekte pitit ou, ki pran responsablite w, bon bagay, e fèt papa k pral rive yo se fèt ou li ye. Men ou menm tou ki jis son jenitè, m ap mande w pou pran plis konsyans paske timoun sa w fin fè a ou lage l. Dayè bon m pap menm anvi pase vit fè, dayè gon m panse m ap plis pale de sa nan ribrik Quoi de neuf. Dayè gon bèl fim la k ap fè aktyalite eksetera. M panse ke ki se Abou, vit fè, m ap bay plis eksplikasyon de sa. E se youn nan, ann di sa k rive dam nan se youn nan, m te ka di, youn nan fenomèn ki rive lè ke lè manman an gen twòp bagaj, lè manman an gen twòp kòmsi li gen, li, sa vin rann li ke li menm li pa viv pou li menm. Alò nou menm, lè nou fin kwaze avèk fi a, li bèl, nou renmen l, nou fè yon timoun avè l, pran responsablite nou. Gen move bòpè men gen bon tou. E bon yo, cœur sur vous. Ok, donk e mwen m toujou panse li vrèman preferab pou timoun nan kòmsi konsidere jan de bèlmè sa yo tou oubyen bòpè kòm ou te aksantye sou sa. Paske mwen sa ki te fè m plezi se le fè ke ti gason an se yon timoun ki tèlman rezève, ou wè li pran inisyativ pou l al pale nan TV, pou l al remèsye bèlmè a. Donk sa mwen panse rekonesans lan li vrèman enpòtan e move bèlmè yo tou Dridji pale avè nou. Vye bòpè yo tou Dridji pale avè nou. Avan nou fini ribrik la m gen yon kesyon pou nou medam, nou chak la. Èske w t ap yon bon bèlmè? Wi. M t ap yon bon bèlmè. Èske w t ap yon bon bèlmè? M panse m t ap yon bon bèlmè. Ou panse w t ap yon bon bèlmè? Wi, m Sa k fè nou m t ap yon bon bèlmè paske mwen renmen timoun deja, lanmou m pou timoun anpil. E pe enpòt m pa konnen a kiyès moun nan te fè l ou pa, mwen m ap toujou gen menm lanmou an pou timoun nan, paske timoun nan inosan nan tout bagay yo. Se papa a ki pa dwe al pran l, men timoun nan toujou pou ryen. Pa voye tout sò w yo sou timoun yo paske yo menm yo pa t mande pou yo te fèt. Se papa yo pou nou toujou pini. Anfèt, bon, vi ke, bon, m pa konn si m ta reponn a kesyon an, l ap toujou, ann pran l, e si m tou pran moun nan ak tout pitit la, m oblije renmen moun nan ak tout pitit la. Vwala. Men si w vin gen moun nan aprè sa, li vin fè yon timoun deyò apa de sa, l ap pran tan pou nou aksepte timoun nan. L ap pran tan. Se pa ke se fòt timoun, e pa fòt timoun nan non, men sa k vin pase a ap fè, ap pran tan. Men youn nan bagay ke w di vrèman, timoun nan pou ryen. Avèk yon gwo parantèz ke nou gen dwa pou nou kite moun nan pou enfidelite. Wi, timoun nan pou ryen. Hein? Men gen, m ap pale tou avèk moun nan ki pa deside kraze relasyon l avèk vi ke mari l oubyen madanm li al fè yon timoun deyò. Donk la timoun nan pou ryen. Lè kounye a w vin pran le tan, ou pran rekil pou aksepte timoun nan ak tout moun nan, pa gen anyen ou pral rejte sou li. Kòm sa ta pral fon Ou pa gen pou rayi timoun nan. Lè timoun nan lakay ou, ou pa gen pou ap frape tèt li. Kòm sa ta pral fon. Fò w trete l menm jan w trete pa w la. Timoun nan p ap wè vit fè ke m renmen l non, paske ou konnen meyè fason pou montre yon timoun ou renmen l, se w pral ba li de baz yo, yo pa janm bèl nan je l. Se lè l ap grandi. Nou te kwè paran nou te rayi nou. Se lè l ap grandi, l ap wè. Se sa k fè ke sa m pral ba li an, l ap wè se pi move moun ki ka egziste. Men aprè 5, 10 an, jan m vini a la kounye a, m toujou ap remèsye manman m nan. Se kounye a m vin konprann. Se pa rapò avèk lòt timoun tou. W ap gade sa timoun nan, sa manman w te konn ba ou, ke w pa t ko konprann nan, lè w vin grandi a, w ap di kèt, bon, si manman m pa t fè sa pou mwen. Mezanmi, nan kisa m te ye? Ou konprann? Jisteman. Men m panse m t ap fè yon bon bèlmè. E moun tou k ap pran papa pitit yo avèk tout pitit yo, nèg la mete nou okouran, donk nou pa gen pou n rayi timoun nan. Lè timoun nan vin viv avè nou nan kay, Pa retire manje nan bouch li, pa pede. Pale de lòt la tou wi, pran pòz yo renmen timoun nan, epi aprè kèlke tan, yo tounen yon pyè dachopman. Ah, m se fon a manman! Vwala, donk m panse fòk nou toujou mete timoun yo aleka paske timoun yo pou ryen nan tout bagay. Wè. Renmen timoun nan, wi, renmen timoun nan menm jan ou menm w ap renmen pa w la. Wè. Donk ok, se sa nou te pote pou ou jodi a nan sijè tabou. Ti Jozèf! Ti Jozèf! Gad on doulè, mesye. Sa w genyen w konpè Dede? Kisa Ti Jozèf fè ou? Monchè, m ap chèche tire nonm nan nan tout kay la la pou voye l al pran transfè Western Union, ti fi m nan voye pou mwen. Men sèt fwa si si l pa al pran l yon biwo ki make Sojexpress, li pa t ka antre nan kay la non. Fè vit rele ti jennonm nan pou mwen, paske m bezwen ti kòb la pou m al wè dòktè. Kisa w genyen Pè Degram? Chè m gon doulè nan edifis mwen. Edifis Pè Degram? Kote w jwenn pawòl sa a? Edifis mwen! Nan edifis mwen! Ki kote ki edifis la Pè Degram? E pa p manyen edifis mwen, jenn gason. Sa se abdomèn ou Pè Degram! Jenn gason, m di w edifis, ou di m abdomèn. Mezanmi gad on pwoblèm. Nou menm jenn alèkile, nou pa konn priye, nou pa konn anyen, nou pa janm al okenn kote. Se chita fè mennaj, ekri sou Instagram, derespekte granmoun, al sou TikTok. Men si w te konn fè siy de la kwa, ou t ap konnen. Wi, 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 wi. O non di Pè Edifis. Men edifis mwen. Kote sa jenn gason pa konnen. Wi. Ti Jozèf! Ay! Byenvini nan Business Today. Pa bliye ke m gen kèk tan, lè m ap pale de Business Today, mwen spesifikman pale de biznis mizik. E mizik bay kòb, kèlkeswa peyi sou latè, li bay kòb. Men kite mwen di w ke e anpil gwo kòb ki fèt nan mizik pa fòseman soti apati de vant de mizik. Se menm jan pa egzanp, e spò bay anpil kòb, anpil kòb. Nèg sipèsta nan baskètbòl, nan foutbòl, eksetera. Foutbòl ameriken, bezbòl, eksetera. Yo fè kòb. Spò a bay kòb, nou konn tande kontra yo. Byen si ke tout kòb sa yo pa vin nan men mesye yo, gen anpil ajan enplike, eksetera. Men yo fè kòb. Men gwo bout kòb ke mesye yo ap fè nan spò yo, ben, li pa fòseman se kontra yo ki ba yo kòb. Se endorsement, se sponsors, se de afilyasyon ke yo fè a de mak, de antrepriz ki pèmèt ke y ap fè gwo kontra, fè gwo kòb. Se imaj de mak ke yo reprezante yo. Yo fè pou boksè, pou mayo, pou tenis, etsetera. Mizik se menm jan tou. Mizik lan bay kòb, men atis lan oubyen gwoup lan ki pi vin popilè, ki chaje followers, chaje moun k ap sipòte l, etsetera, imaj de mak ke l reprezante a ka pote lajan tou. Anpil kontra pa siyen fòseman avèk mizik la, yo siyen avèk atis la, pèsonalite popilè la. Donk se pou sa ke si nou vle fè kòb nan mizik ayisyèn nan, e nou pa dwe sèlman baze nou sou bal n ap jwe, nou pa dwe baze nou sou petèt CD oubyen mizik k ap vann online, men se gade kòman n ka fè nou menm antank atis oubyen band yo tounen des images de marque ki ka vin des ambassadeurs, ki ka andose de gran pwojè oubyen eksetera, ki ka pèmèt ke nou siyen de kontra ekstraòdinè. Paske gen anpil antrepriz, òganizasyon entènasyonal k ap chache sa, yo bezwen sa. Si nou gen des ajan ase enfliyan e ki konn domèn nan, yo ka rapòte anpil kòb. Business Today, à la prochaine. C'est l'un des circuits les plus rapides de la saison. Un Grand Prix et 70 tours démentiels. Oh, je pense que ça peut être le plus dingue de l'année, ce Grand Prix. Sur ce tracé, on peut s'attendre à tout. Il y a un coup à jouer. Le podium qui est peut-être en train de basculer. Un duel fratricide pour la suprématie. Piastri devant Norris. Que va-t-il se passer entre les deux McLaren ? Source de tension qui ne se cache plus. Oh non, Max Verstappen, pas ça ! Une menace absolue. Elle est là, la target, la cible. Rivalité, orgueil. Quoi qu'il se passe, cela se fera à pleine vitesse. Le Grand Prix du Canada, dimanche à 18h GMT en direct sur Canal Plus Sport 1. Peye plan Canal Plus ou nan tout biwo Sogexpress yo. W ap bezwen nimewo 14 chif ki sou kat Canal Plus ou a. Nou louvri de 8 è edmi a 4 è, du lundi au samedi. Se pa ti vitès, Sogexpress, se pa ti vitès, Sogexpress, se pa ti vitès, Sogexpress, se pa ti vitès. Se pa ti vitès. Se pa ti vitès. Se pa ti vitès. Medam, oh! Wi, medam, wi. Medam, antouka, felisitasyon, konkou lan fini. E nou kapab wè ganyan yo. Ou konn kisa mwen renmen? Se moun ki premye a, ide l la te vrèman, vrèman orijinal. Al bò lari a, kote manman l ap vann nan. Le pli souvan nou konn wè, gen timoun, paran yo pase mizè pou yo ba yo edikasyon ke yo genyen an. E yo toujou pè pou yo di, ah, sa e manman m, ah, sa e papa m, paske yo ta renmen papa yo se dèyè biwo ke li ye. Men li menm, li te aksantye sou komès ke manman li ap fè an e vann sa. Sa vrèman, vrèman, m te gentan wè ide a se yon bon ide. M felisite ganyan yo pou vrèman pakou yo nan konkou an. E la, nou konnen ke nou toujou eseye fè ke kliyan yo, ke entènot yo kontan avèk diferan konkou ke nou fè yo. Nou kapab gade ganyan yo la sou ekran, Teleskòp City ap mete l pou nou. E nou pa t ap ajoute anyen, medam? Mwen, m anvi di chak grenn moun, felisitasyon. Kit ou te, depi ou te pami moun ke yo te pran mete sou paj lan, se paske videyo la te respekte tout nòm ke nou te bay yo e ke kalite videyo la te bon. Dikou, felisitasyon. Felisitasyon pou kisa? Paske w gen kouraj pou vin di manman w kisa l reprezante pou ou, paske w rekonesan tou. Paske gen anpil moun, manman yo ap travay di pou yo, pa janm pran yon ti tan pou yo di manman an mèsi. E ou menm ou te chwazi fè l, ou pa t chwazi fè l pou ou sèlman, ou chwazi fè l piblik pou vin di manman w men kisa l reprezante pou ou, men kòman w renmen l, men kijan w rekonesan. E m panse, kit ou gen ou pa, sa al dwat nan kè manman w. Sa se klè. Da. E mwen m ap felisite tout moun, sitou moun, jan peyi a pa bon, yo fon fason, yo deplase al fè moun vote pou yo. M ap felisite kouraj yo tou paske jwenn tout moun sa yo vote pou nou nan jan de, nan jan sikonstans peyi a ye la, li difisil. Donk, m felisite nou pou kouraj nou e kit nou pa rive lwen, kit nou rive lwen, nou se de ganyan. Donk, toujou, toujou fokis sou paj Facebook Sogexpress la paske gen lòt bagay toujou n ap pote pou ou. Ya, se sa m ta pral ajoute. Alò wi, gen lòt konkou k ap vini e gen anpil konkou ke nou ap renmen ki sou wout la, sitou Freestyle Express. M konnen nou deja ap prepare nou pou sa. E n ap di nou randevou pou yon lòt konkou. E wi, nou fèmen espas sa. Pa bliye ke se pa sèlman konkou, se pa sèlman lajan ke w ka vin pran, lajan yo voye pou pa Western Union pou vin pran nan Sogexpress. Alò nou gen diferan sèvis nou bay, tankou si w bezwen achte pap patap an gwo, an detay. Si w bezwen peye Canal Plus ou, ou kapab fè l lakay nou. E si w genyen nan Lisa Loto, paryaj lakay, ou kapab vini, ou kapab touche lakay nou san pwoblèm. E ou menm ki bezwen depoze ekstrè darchiv ou, ou ka fè sa nan kabin Sogexpress. Ou menm patwon ONG ki gen pwoblèm kach, avèk sèvis Express Pay nou an, nou ka peye pou ou sou de ti chèz. Epi sèvis e MonCash tou, an gwo, an gwo an detay, ou ka fè sa nan biwo Sogexpress. Wi. E se youn nan bagay ki fè ke a chak fwa ke yo voye yon transfè Western Union pou ou, gade byen pou wè nan biwo w ap antre a, si l make Sogexpress, paske ap toujou gen kado pou ou, sitou nan pati screenshot yo, e nou pral fè screenshot pou ou talè konsa. Vwala, n ap tou fè yon screenshot kounya la. Si w mete 4 dènye chif MTCN nou an kounya, kounya, kounya. Mete, mete, mete. Mete, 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 mete. Djaz la tounen. Mete, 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 de. Mete, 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 mete. Twa. Mete, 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 mete. Screenshot! E pa bliye slogan Sogexpress se: Se pa ti vitès! vous, chers téléspectateurs et internautes. On a un nouvel ambassadeur. On a un nouvel ambassadeur. Dana, tu sais qui c'est? It's Teddy Hashtag. Na, na, na. Eh oui, on a Teddy Hashtag avec nous. C'est notre nouvel bon moment. Ambassadeur. E m panse se sûr ke nou chak la, en l'honneur de nouvel ambassadeur nou genyen. Dana, yon mizik de Teddy, vite fait. Ou son bon fi la, et il n'y a aucune autre sur la terre ki ka fè m santi m jan m santi m nan. Ou konn sa m renmen? Mezanmi, si se te pou chante, m t ap. Non, lè nou t ap di nou pral mete mizik, mete l, mete l deyò, yo pa t kwè. Wi. Kounye a n gen atis. Nou gen moun, wi. Nou pral ekri l, li pral deyò lòt semèn, Se sûr. E se yon, m panse ke Sogexpress pral byen reprezante paske anbasadè nou cool, anbasadè nou jèn, paske nou kwè nan jèn, anbasadè nou tou gen, ah, li tèlman cool epi li kòmsi li in a tout moun. Donk, ah, mwen renmen anbasadè nou jere. Anbasadè nou byen reprezante, Yeah, Sogexpress. M pa t konn pati sa nan atis la tou. Wi. Sensèman, atis la trè epate m. Ouais, bon bagay, nou trè kontan ke nou akeyi l nan fanmi an. Donk, bienvenue à Teddy Hashtag. E siyati l se Beau Fort e mesye e beau e fort. Oh, dans la musique. Eh, bouten, ou tande medam yo k ap di lòt gason bèl gason? Bon, Bouten pa tande. Pandan semèn sa, timoun, se sûr ke nou monte net. Dayè, Netflix, lè n pa gen nou gon ti tan, m konnen nou okipe, men Netflix, lè nou gen tan, nou distrè nou ase byen. Sitou seri, et cetera. Men gon fim ke Taraji P. Henson jwe, ki se Abou, Abou an fransè, ke se sûr ke nou renmen. Nou gade fim sa, pa Fim tout moun ap di yo kriye. Yo kriye ladan. Ou te kriye Bon, epi Demi kriye deyò a. Sa m di nou sa. E fim nan Abou, ke Taraji P. Henson jwe, e ke fim sa, timoun, li se nan top 10 fim ki sou Netflix, se premye fim ke anpil moun gade la. Se nimewo 1 nan top 10 lan. Donk, Dana, se sûr ke w gad fim sa, donk, se pase. M gade l, wi. M te kriye. M pa t kriye. M pa t kriye. Depi tòg la di l konsa, w mèt konnen gen ti dlo k desann kanmenm. Non, m pa t kriye. M pa t kriye. Si pou m ta kriye, fò m ta panse a tout pwoblèm m gen pou m tou kriye pwoblèm yo, men e pa pou fim nan m t ap kriye. Sa vle di moun ki kriye, yo tou pwofite lage. Yo tou pwofite kriye pou tout pwoblèm peyi a gen. Bon, e ou, Tina? Tou piti. M te atann plis. Bon. Tou piti. Ann di ke Tyler Perry se yon, bon, m p ap di ke li fè bon bagay, men pafwa l konn desevwa moun tou, men ann di ke Abou an, m gade l, e Good bye, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Se yon bon fim. Pati kote m kriye a, se lè ke li nan bank lan, e ke moun yo pa, kòmsi se yon fim ki tris, men jan moun yo ap pale ke tout moun kriye a, yo kriye anpil la, mwen menm, se de pati ki fè m kriye, se lè l nan bank lan, kote ke moun yo ap eseye pyeje l, ap ba l anpil lajan, kote ke li menm li di vin chanje chèk lan pou 577 Entegrite l toujou rete entak. Li toujou rete li menm, penenpòt ke sa vin montre ke mizè p ap fè l chanje moun ke li ye a. Moun k ap di w se mizè, yo a fòt mwen mizè. Se yon moun ki onèt, donk malgre ke l nan mizè a, kòb li vin chanje a, se li vin chanje. Dezyèm bagay tou, se lè yo montre ke li pran bal la. Oh, dlo a vini. E m di kèt fim nan pa ka fini konsa. Taraji pa ka mouri nan fim nan. M ap twò tris. M t ap voye yon lèt ba yo la. Ah, m t ap voye yon lèt ba Tyler pou m di l gade, m pa renmen sa w fè a, pa fè sa nan fim nan. Men se moun fou li ye. Wouch. Se yon bèl aktris. Yon bèl, bèl aktris. Wi. Yon moun fou li ye nan fim nan. Sa vle di tout bagay sa yo, pa t janm gen bagay sa k t ap pase vre. Non. Donk se imajinasyon l ki fim nan. M kwè anpil moun pa konprann sa nan fim nan. Timoun nan mouri de, kòmsi m te ka di depi o debi, kote yo te tou montre w kote l kouche sou kabann nan, timoun nan gentan mouri an la, epi imajinasyon l fè fim nan. Sa vle di tout lè l ap desann, l ap bay mesye k ap mande l la kòb la. Wi, men nan tèt pa l, l ap viv tout bagay yo vre. L al depoze timoun nan lekòl vre, tout bagay. E m panse gen anpil manman k ap viv menm sitiyasyon sa a, gen anpil jèn tou, fi kou gason k ap viv li tou. Paske youn nan bagay ke nou toujou konprann ke nou denatiralize gason yo, gason ap viv anpil move moman tou. Ya, menm jan mwa sa se mwa pou gason. Vwala. E sante mantal gason enpòtan pou nou, kanmenm. Pou nou la nan moman an, vu ke se nan mwa jen, mwa jen, mwa gason. Nou pa tèlman anmède yo. Wi, pa tèlman anmède nou, donk nou ba nou kokennchenn respè a, paske se gason nou ye, nou konprann. Donk, bon, pou moun ki toujou ap di yo, n ap met baton pou gason, e pa vre. Donk, mwa se mwa gason. E fò nou di sa vrèman, gen anpil moun ki nan sitiyasyon sa e ki ap viv, kòmsi ki tèlman in nan sa y ap viv lan ki kite reyalite a, epi y ap fonse nan imajinasyon yo, se lè yo vin rann yo kont ke, oubyen swa se yon zanmi ki mennen yo soti, oubyen se yon konsèy yon moun ba yo ki fè yo reprann bon sans. Ann, on ti parantèz tou piti, gen, li menm, Kòmsi se pa rapò avèk yon pwoblèm, gen anpil moun k ap viv nan yon deni la, wi. K ap envante yon vi. Gen moun ki panse yo gran fanm nan tèt yo la, wi. Gen moun ki panse anndan tèt yo, yo gen gwo machin, gwo kay. Gen moun ki panse bebe yo ye, gen moun ki panse yo granmoun, gen moun ki, nou tout lan gen yon seri de pwoblèm, men nou pa wè yo kòm de pwoblèm reyèlman non, paske yo pa ekspoze yo. Gade jan lè yo ekspoze l avèk fè reyèl la, ou pa wè kòmsi li pa t janm panse l te nan mond sa l ye a. Nou menm petèt ke mwen menm pou mwen se yon gwo Miss International m ye la. Sa vle di kòn nan gentan chita sou tèt mwen wi. Sa e deni pa m. Nou chak la gon deni n ap benyen ladan l epi nou pa pran konsyans de li. Bon, malgre ke jodi a dimanch, men m ap di nou sa, fò nou konnen 12 jen an la k sot pase a la sot fè PNH 30 an. E jodi a, s on mesaj espesyal pou chak grenn jèn ki avèk fi kou gason ki deside pwoteje ak sèvi peyi nou, ki moun tou ki deside pou kòmsi mete enterè peyi a devan au péril de leur vie, ki deside tou konnen ke van e mare y ap kanpe pou peyi yo. Mwen, anfen, nou wete chapo nou byen ba devan nou, m espere ke nou te byen fete. Se si ke travay la pa fasil, dayè se yon travay, mezanmi, nou prèske ann di ke, bon, n ale labatwa, an kèlke sòt, men m konnen ke gen anpil nan nou ki gen anpil kouraj, ki gen anpil detèminasyon, ki kwè nan sa n ap fè a e ki onèt, ki onèt, k ap sèvi peyi nou respektyezman, fyèman e dinyeman. Donk wi, fòs ak nou tout, e mèsi tou paske nou deside pou nou kòmsi pa abandone, pa kouri kite nou menm ki la, ki deside pwoteje nou e sèvi nou. Donk mèsi ak nou chak ki se polisye nan lari a. Dana, w ap di yon mo? Paske se yon gwo enstans. Wi. E bon, kisa m ka di? Mwen, m panse m ka sèlman di yo, e kenbe la, paske peyi a bezwen jan de moun, jan de konbatan tankou nou. Paske nan sitiyasyon nou ye la, anpil nan nou te ka menm panse a swisid. Men si tout polisye sa yo pa t kanpe ap goumen pou nou. Paske jan bagay yo ap chavire, moun ap kite zòn yo, etsetera. Donk, se gras a nou menm ki fè nou gon souf toujou. Donk, nou la a, e n ap di nou mèsi anpil, mèsi pou tout sa ke nou fè pou n kenbe peyi sa vivan toujou. China, m konnen w pral di anpil. Non, pa anpil non. M ap jis di ke polisye ki vrèman k ap fè bon travay yo, nou wè nou e nou kontan sa anpil paske nou kite fanmi pa nou pou nou ka pwoteje lòt fanmi ke nou pa menm konnen. Pa egzanp, mwen menm nou pa konnen m, men nou toujou still pwoteje m nan lari an. And mèsi a chak moun ki deside kite polisye sa l genyen an al travay pou nou pèp la. And good job! E wi, mèsi anpil, mèsi pou chak sa nou fè pou nou, mèsi paske nou toujou nan lari a ap ede nou sikile, lè gen anbouteyaj nou toujou la, mèsi pou sèvis nou, nou nan kè chak grenn Ayisyen. Pandan nou tou nan 14 an, n ap toujou ret nan 14 la. 14 se te fèt Radyo Televizyon Karayib. Sa fè 76 an. Granmoun wi. Grande dame Caraïbe. La grande dame Caraïbe. E Karayib, Karayib, RTVC. Se youn nan, nou ka di, se youn nan gwo radyo ki genyen nan peyi pa nou, ki toujou bay jèn plas li, ki bay tout moun pale, etsetera. Bon, m panse ke Twòp moun pale tou. Li tèlman bay moun pale paske li tèlman vle kòmsi pou tout moun gon bagay pou yo di paske l kwè nan sa. Menm jan dam ki te vin mande 75 mil dola pou l peye kay la, gen youn ki te vin mande viza pou l al priye pou nou New York wi. Li tèlman panse ke nou tout ka pale, donk li konn bay menm moun ki pa merite pale, pale, men bay chen an di dan blan. Se 76 ans sa, se pa fasil hein. E men nou menm nou fè l, nou fè l avèk fyète, nou toujou, pe enpòt ke nou konnen ke yo demenaje, kite anba, yo kouri e yo fè radyo a, yo fè radyo ak tele a kouri, men li toujou kanpe fèm pou l ba nou, pou enjoy. Nou tout pap ka kouri kite peyi a. Pou fòme nou e enfòme nou. Enfòme nou, se sa, e m panse ke se youn nan e bi radyo avèk tele, se pou l enfòme w, distrè w tou e ba w enfòmasyon. Alò, Radyo Televizyon Karayib e chak grenn moun tou ki konn swiv Radyo Televizyon Karayib, se si ke w t ap fete avèk yo e kontinye swiv yo. E emisyon sa la tou w ap gade a la, l pase sou Radyo Televizyon Karayib. Donk, enjoy epi fete avèk yo. E si w pa t konnen, ou tou konnen la, paske. Bonne fête la grande dame Caraïbe! Wi! Alò, se kisa? Donk, nou prale. Nou konnen ke Durkheim, mezanmi, yo kite Durkheim ansanm a Teddy hashtag kwaze. E nou enjoy mizik la deja, paske l soti depi 13. Mezanmi. Ti mesye sa yo, nou kite yo kwaze. An nou kite ti mesye sa yo kwaze vre. Se de imilite, de talan, de kokennchenn gason ki met ansanm pou fè pèp la danse. E mesye, Nan kòmantè yo, yo di, medam k ap brize kè nou yo, si n jwenn yo n ap peye yo. Paske medam yo byen brize kè nou. Paske nou travay pou sa, mesye. Medam yo toksik. E youn nan bagay. Yo ka bay manti sou medam yo tou wi. Mizik la toksik. Jisteman, e ou wè mizik lan vre se toksik lan. Donk se si ke ou enjoy mizik lan deja, al retande l. Pandan ou vin wè sa m ap di an la, al retande l. Paske Durkheim ansanm avèk Teddy Hashtag pa ka sou yon track pou l pa move. Donk nou te gentan wè teaser a depi kèlke jou pase depi yo di y ap lage l lan. Men jodi a ankò al retande l. E mesye de kriye, mesye ap kriye wi. Felisitasyon a Durkheim. Donk c'est une très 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 belle musique. E nou gen Rutshelle tou ki te fè yon kòmantè sou album Zile an timoun a ki se Anie Alerte nou konnen nouvo non Anie Alerte se Zile li soti album nan Rutshelle pale de li gen anpil moun k ap di ki mirak Rutshelle fè sa gen lòt k ap di li konn fè l deja etc ben e wi Dina. Bon pandan semèn nan Vanessa t al nan show epi yo te poze l kesyon pou nouvo kolaborasyon ke li fè pou mizik li a. Epi aprè show a, Rutshelle soti yon tweet ki di mèsi mèsi Bondye paske gen moun ou retire nan lavi m. Aprè sa Vanessa fè yon lòt tweet pou l reponn pou l di ala chay nou ka bay Bondye sa pote. Men seryèzman m pa wè Rutshelle, Rutshelle toujou ta ap tire pwen, m pa renmen sa nan lakay li, m vrèman pa renmen sa. Pou jan Vanessa pase sou sa, Vanessa montre kòmsi ou te zanmi m, m pa gen dwa vin pale w mal. Men dèfwa tou, fon poze w, e pou m sensè avè w, avi pèsonèl, m panse se pou sa l ap montre l ap kore e Annie. E Annie mwen menm m pa t ap rantre nan ti jwèt Rutshelle. Paske lòt semèn nan, lè l jwenn pou l pase pye anba Annie, l ap pase pye anba Annie, l takle li mete l atè. Pou le moman ann gade bon kote bagay yo, li trè bon pou Annie. An pasan timoun, kolaborasyon Vanessa avèk Anthony Duo a son bèl, son bèl duo, bèl bèl duo. E mizik, anfèt albòm Zile a li gen 13 moso sou li, donk ou menm tou ou monte sou tout platfòm Anie Alerte yo al sipòte Annie, paske l ap bezwen l, dayè nou konnen tout peripesi ke l pase deja pou l vin Zile kounya, e youn nan bagay ki fè m konnen ke l gen anpil fanatik, li gen anpil fanatik, nou konnen l renmen kriye, donk e kounya li erez, m se si ke l kontan, alò al fè, al selebre avè l lè w ap tande albòm li an 13 mòso, di l kisa w renmen, monte sou paj li yo, kòmante avè l, epi n ap vanse. Epi nou genyen tou Livre en folie, Livre en folie, Livre en folie, Livre en folie ke nou ap jwenn 19 jen de 10 è AM a 4 è PM. L ap fèt École des frères de l'institut, non, se École des frères de l'instruction, voilà, de l'instruction chrétienne, FIC, Place Saint-Pierre, Pétion-Ville. Se de 10 è AM a 4 è PM, se 19 jen 2025, al fè siyen liv pou nou. Donk, se si ke m konnen. E y ap rann yon omaj a Franck Etienne, ki se vrèman m twouve sa se yon bon ide. Gwo bout tonton ekriven. Alò, ou menm ki se jèn, m konnen, m pa menm bezwen vin di nou sa, paske m konnen depi gen liv an foli, ti jèn yo ap tou monte sou plas Sen Pyè. Se si, yo di nou pa kwè nan nou, men m konnen nou kwè nan tèt nou e nou toujou ap li. Kèlkeswa jan li a, gen moun ki toujou ap li. Nou tout pa ka pa bon timoun. Donk, fòk gen nan nou ki bon kanmenm, e ou menm ki pa sou menm lanse a, trennen yon lòt moun. Trennen yon lòt moun, al nan liv an foli avèk yon lòt moun ki pa renmen li ditou. Vin montre l ki, kòmsi ki lanmou k genyen pou liv epi pataje l avè l. Se si ke l ap tounen, menm si l ap enjoy kanmenm paske nan liv an foli yo mete aktivite pou enjoy ou. Menm si se pa pou liv la, men l ap tounen avè w ane pwochèn pou swa yon moun li te kwaze eksetera. Donk, si nou pa p ajoute anyen? Non, sa va. N ap kontre. Alò, se te sa n te pote pou ou nan ribrik Quoi de neuf pou aswè a. Bye bye! Ti Joseph, kouman w leve ou pa fè anyen nan kay la? Ou pa pase menm yon bale nan kay la ti Joseph. Kisa w regle la depi maten? Se chita pale nan telefòn ou pa konn sa l ap regle. Alo? M ka pale a Ti Joseph? L al kay mesye Bonswa. Sa mesye sa ap di m la a? Madmwazèl mwen di w Ti Joseph al kay mesye Bonswa. An? Mesye pase m Ti Joseph. Bon, ou konnen, lè w ka pale a moun, w a re, w a re rele ankò. Ti Joseph, ou wè de pwoblèm gen nan ti pyès kay mwen an la? Men longè janm ou, chaje kòmè k ap rele w nan telefòn la, se chita koze, gen mennaj nan kat kwen kazino. Tande non Ti Jozèf, poutan w pa vle mete anyen nan tèt ou. Tande, eple sa ban mwen Ti Jozèf. W E S T E R N I N I O N. Sa l fè? Sojexpress. Oh. Nou te kontan genyen w nan Reyalize Rèv ou TV Show aswè a. Se te yon dimanch ki pa t jou abityèl ke n fè show sa. Mèsi paske kanmenm ou te fidèl, ou te pran le swen pou te akòde nou ti tan. Pwochen randevou n se pral pou samdi, pa dimanch pwochen pou yon lòt emisyon Reyalize Rèv ou. Nou remèsye w de fidelite w, pasyans ou, atansyon ke w toujou akòde nou. Anvan ke nou mete fen, ann pran ti kout pye nan Pòtoprens pou nou wè kijan ekip Rezo 520 an ap prepare pou fen emisyon an. Medam, ann ale! C'est la fin de votre émission préférée, Reyalize Rèv ou TV Show. M te kontan avèk ou jodi a. E bon, ou wè emisyon an pase jou dimanch lan, se si paske gen anpil aktivite nan samdi an, men lòt semèn n ap vini ankò samdi 7 è PM, jan ke nou konn fè l la. Lè nou fè l konsa, se paske se gen ka espesyal, dakò? M swete ke ou enjoy li menm jan e ou patisipe nan screenshot yo menm jan, epi enfòmasyon yo vin jwenn ou menm jan, e ke anyen pa chanje, vu ke se Reyalize Rèv ou TV Show. Ben, timoun ki t ap prepare jwen yo, men jwen wi. Enben leve non. Enben leve non. Nou pale nou, depi septanm n ap pale nou bò isi a. Men jwen. Egzamen nevyèm pral rive. Mezanmi timoun, èske nou wè se sou entènèt sèlman timoun yo ap ekri, o si nou pa wè m m al etidye, m gon egzamen m ap prepare. Lè m te jèn, èske te gen bagay sa yo? Kon bagay WhatsApp off. Ki fè w te gen WhatsApp off sa? Antouleka men jwen. Telefòn pat janm banm pwoblèm non mwen menm pou m Men jwen, nou tap prepare jwen, men jwen. Nou bezwen rezilta. Enben leve non. Nap tann rezilta. Enben mezanmi, al etidye non. Nap tann rezilta. Al nan egzamen non. Al nan egzamen non. Wake up. Mwen renmen sa anpil mwen wi. Mwen renmen l anpil, dezole men mwen renmen l anpil. Oh. Men l bèl, li bèl. Wi, li bèl. Li bèl, li bèl. Donk, m espere misye li menm l ap pase. Wi, l ap pase nan egzamen an. Paske chak maten l vin leve moun. Chak maten l vin leve moun. Li toujou pral lekòl. Wi. Al etidye non. Ale non. Abe men jwen, al etidye non. Ok, donk, se te emisyon sa nou te pote pou ou jodi a. Si ou anvi nou pale de yon bagay, n ap toujou di w sa, mete l nan kòmantè. Paske nou la pou nou pote bon enfòmasyon pou ou, pou nou pote bèl bagay pou ou, pou nou fè kè w kontan. Se fò nou pa bliye tou, fòk nou toujou pran transfè Western Union nou nan Soge Express, paske summer a rive la. Ah wè, wè. Men summer a. Enben men summer a nou. Enben al benyen non. Dyaspora yo, wake up, al voye transfè non. Summer a. Summer a rive, enben benyen non. Al benyen. Mete pafen sou ou non. Li fè cho. Met deyodoran non. Ale, mwen dyaspora yo cheri. Gade, wake up, wake up. Voye ti transfè pou nou paske ever jan ap gen summer. Ap gen summer. Oh, gen anpil moun ki di, si nou wè m pa t gentan glow up, mezanmi, lòt ane m ap glow up. Men summer a e summer li ye wi. Lòt summer a na glow up. Sa kè Dana gen l kontan nan summer a. Sa l renmen an wi. Epi tou wake up. Wake up. Men wake up non Dana. Ok, donk se te yon plezi pou n te ansanm avè w jodi a. Avan m ale, m ta renmen fè yon dènye screenshot paske kè m kontan m anvi bay kado. Voilà. Wake up. Wake up, wake up. Men kat dènye ti fè m te sèn. Mete non, mete non, pa gen chante la ankò. Ebyen nou fini wi. Fè vit non. Nou pral fini la wi, ann ale mete 4 dènye chif la. 2. Ebyen mete l non. Mete non. 3. Screenshot. Ebyen nou fini, pa gen anyen ankò non bon. Emisyon an pral fini la. Donk jodi a pa bliye jodi a dimanch. E pa bliye tou fòk nou ale nan Livre en folie. Vandredi te pale nou. Pa bliye tou al tande mizik Toxic de Kaim avèk Teddy Hashtag la ki se nouvo anbasadè nou. Fòk nou fè djòlè. Nou gen bon bagay. Nou gen bagay nan men nou. E summer li ye nou ba w bon ti bagay. E summer li ye, kè n kontan. E donk randevou kase pou samdi. Fwa sa se samdi emisyon ap pase. Toujou menm lè a, 7 è PM, sou menm paj yo, menm televizyon. Amen Dana, an nou ale non. E pa bliye slogan nou an tou, n ap prale sou slogan. An nou souri non. Gardez le sourire. Bye bye.